Boss Konpa. Yo, sa k gen, Joe? Yo, yè sa m te tande bri wi, boss. Ki bò w te wè m ye a? Hein? M te tande bri, monchè. Oh, men sòti la, patnè. M te tande bri, monchè. Ki bò w te wè m te tande bri? Yo. Yè swa bò kot ti chanvye a m te ye, men tou bò lakay ou a. M pa t ka rive, men. Sa k pa t rive a? Yo, se patnè pou w ye, monchè. M tande bri tout kote, men. Ah, monchè, m te tande bri, patnè, t ap fè diskisyon, patnè. M te dlo, yo, men, ou toujou dwòl la, men. Yo, patnè m, jwenn nan patnè m. Ou konnen mwen menm, patnè m, si m pa vle yon bagay, m pa vle l. Ah, monchè, men. Yo, ou pa ta vle fè tout diskisyon sa, men. M te dwe ap di nèg la, men. Yo, konnen m pa t manje may moulen bagay, men, nou kout may moulen, men. Yo, konnen diskisyon, men. Yo, se chiraj. Lè w di yon bagay konsa, la pa fò. Yo, se paske m t ap byen tape ti manzè fè m pa t al met lapè, men. Yo, nou te chaje, men. Yo. Se pa pou men. Ah, monchè, men, yo te chaje, yo, yo, ou twò dwòl, monchè, ou te fè kòlè, men. Ou byen bay sèvis, men. Oh, yo, mwen menm, kòlè m nan maten, kòlè a wo, men. Yo, m p ap ba w manti. Kòlè m nan wo anpil, brother. Yo, baz, mwen menm m p ap ba w manti. Ou gen pwoblèm avèk mayi a, baz. Mayi moulen an vini baton. Diri a vini baton, men. Diri a, monchè. Ou konnen mwen menm depi, se depi lontan mwen menm mayi, ou konnen m pa fanatik mayi. Yo, paske m p ap ba w manti. Gen moun ki diri m pa t. Gen moun ki di Sendomeng pa peyi etranje, men pa bliye n ap viv nan yon lòt sosyete. Ou konprann, anba yon lòt drapo nou ye la. Men mèt se la ou ka pase nan lari w vin la. Se fwontyè n travèse, men nou se non peyi etranje nou ye, fòk nou chanje tou mèt. Yo konnen li mèt se menm manman menm papa m pa renmen fè kenenpòt bagay. Ou konprann? M byen kontan ou menm dèske depi lontan ou gentan konnen mwen menm mwen pa fanatik mayi. Ok? Ou menm tann dat m zanmi w, m poko janm konn kisa w pa vle ak kisa w pa vle ou menm. Monchè, mwen m p ap ba w manti, diri a vini, mayi a vini, bon bagay pa t pase menm piti menm manje tou baz. Ayayay, sa pa jwe. Sèlman baz. Wè, pito nèg ou pete sou mwen patnè, ou tiye m ak pete nèg ou pa devlope sou mwen. Sa vre, m ap mouri sou kont ou. Yo J.A, pito yon nèg degote sou mwen, li pa pete sou mwen. E vre menn. Son bagay konsa menm pase. Sa son bagay m rayi anpil wi menn. Sa li ap fè m la mesye? Sa ou pete mesye?